pase pastè Moïse. Ban m limyè, mesye, ban m limyè. Pastè Moïse, jodi a, tout moun konnen, gen anpil mesaj ki deja lanse, ou vin pran Arab nan komisarya Wanament, kòman sa ye? Pale avèk pèp la. Bon, nou salye entènot lan, nou salye medya an liy yo ki pa janm dòmi. An jeneral ke Arab te an difikilte. Lè l an difikilte, Pòtoprens yo brile kay li, kounye a la li rantre. Lè l antre, kounye a la li te pase wè m nan izin nan. Mwen soupriye l an gras, mwen di l ke pa ret, pa al Pòtoprens kounye a. Rete tann bagay yo poze. Se mwen ki soupriye an gras ki di ke rete Wanament paske nou pa ta renmen pèdi l paske si yo rantre yo boule kay li, yo manke tiye l e ke okontrè m te ap ede l chèche kay, li poko te jwenn. Ou konprann sa m di w non? Men an jeneral ke nou konnen ke politisyen yo, yo pè an tèm de ke yo ap chaje, di ke yo pè Arab nan vil la, bagay konsa, ou konprann sa m di w non? E Arab pa janm, si Arab te nan gang, an tèm de ke li t ap rete Pòtoprens, se pa vle di yo pa t ap vin boule kay li. An jeneral, lè n tande sa an tèm de ke l rele m, li di m konsa ke bon, men yo arete l, m te oblije vini pou n fè entèvansyon paske mwen m se youn nan moun ki te di l ke vini e rete Wanament tann bagay yo kalme, paske Pòtoprens gen anpil chans ke li ka pèdi lavi li. Men m te di l tou, pandan l Wanament la, rete an silans li an tèm de ke pa rantre nan manifestasyon, pa rantre nan lòt bagay, poze an nou gade jan sitiyasyon peyi a ye. Sa fè ke m te vini e reyèlman ke komisè a t al fouye kay li tou, yo wè ke li pa gen anyen lakay li ki merite arestasyon e ke an jeneral ke yo lage. Nou remèsye komisè a k ap fè travay li, k ap fè bon travay li e ke sa yo dwe fèt e ke an jeneral ke se konsa sa ye. Men kisa yo repwoche Maslen la pase? Non, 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 se moun yo nan lari a k ap ede rele ke di ke kòmsi ke li se yon eleman danjere, li se yon eleman ke ki genyen, bon, moun nan pa gen zam nan men l, m poko janm wè Arab, pandan Arab ap vin Wanament pandan plizyè fwa m wè l, m poko janm wè Arab ak zam sou li, ou konprann sa m di w non? E ke an jeneral ou konnen, e ke moun ki pa klè yo toujou pè moun k ap di laverite oubyen ankò moun k ap pale paske ou konnen Arab gen yon ora, lè l ap pale li di tout sa l gen pou l di, men se. Klè yo toujou pè moun k ap di laverite oubyen ankò moun k ap pale paske ou konnen Arab gen yon ora, lè l ap pale li di tout sa l gen pou l di, men se mòd de moun sa yo ki pè li. Gras a Dye, yo fouye kay li, yo pa jwenn anyen e ke komisè a konprann sa e ke an tèm de ke li voye li lakay li, epi nou remèsye komisè nou. Arab, kòman sa ye? Ou pa gen anyen w ap di Arab? Pastè Moïse vin chache w, kòman sa ye? Bon, jodi a m pa konn kijan pou m remèsye pastè Moïse e jodi a m santi ke m gen yon fanmi serye nan Wanament. Paske mwen menm, se pastè Moïse an premye ki motive m, ki di m Arab, m ba w garanti depi w vin Wanament kote moun renmen w anpil w ap ka viv. Pou kisa w bezwen ret Pòtoprens? Vwala ke mwen te tande pastè Moïse, m te chwazi fè wout Wanament. Men m gen plis ke mwa Wanament la. M apèn gen 8 jou antre nan yon kay. 8 jou m gen antre nan yon kay, tout moun nan zòn nan gentan santi yo gon fanmi. E moun k ap fè politik lavalas sal yo, yo pa pè, yo pa krent, y ap rele komisè a, y ap entimide komisè a, kòmsi pou yo ta arete m sou lòd lavalas sal yo, pou y al boure m nan prizon. Men komisè a ki pa nan politik a pèsòn, polis, komisè a k ap fè travay ke enstitisyon an ba li kòm bousòl, ki respekte lòd enstitisyon l, anben, vrèman vre li debake lakay mwen avèk 2 ajan, vrèman vre li pale an sajès avèk mwen, li mande m fò m vin nan komisarya. Lè m vin nan komisarya, m fè 3 zèdtan chita, epi yo tounen avèk jij depè, y al fouye lakay mwen pou yo wè si yo pa jwenn anyen dwòl. M ta vin fè yon bagay ki dwòl nan Wanament, m pa kwè manman m ki endikape, papa m, pitit mwen t ap anba pla pye m. E se si, moun k ap fè sa n konnen yo. Nou konnen yo trè byen. Nou pa ka vle pou tout moun antre benyen nan labou menm jan avèk nou. Nou pa ka vle dèske n nan lavalas, nan pataj gato, nou nan bagay referandòm, tout vye bagay sal nou, fòk Arab avèk nou. Jodi a m ap di nou yon grenn bagay, tout peyi Ayiti se pou Arab, kèlkeswa pwovens lan Arab ka al viv ladan l. Ayiti pa Sendomeng, Wanament pa Sendomeng, Wanament pa Ozetazini, Wanament pa Kanada, Wanament se Ayiti l ye. M ka viv kote lide m di m viv, kote m santi m gen plis fanmi. Jodi a la m te gen dwa leve m di se Gonayiv m al viv. Men kòm Wanament mwen wè kijan nou renmen m, pèp Wanament la, ayibobo pou nou, pou jan m wè pèp la kanpe an dyabazon. Yo tande m, yo wè larezon, pa t gen arestasyon. Tou senpleman komisè a te pran mwen, li te vin entèwoje m pou l te wè kisa m gen nan dyakout mwen pa rapò de sa y ap di l. E se nòmal, se tout komin nan sou kont li, si de mesaj dwòl ap vin jwenn li, fò l te ka entèwoje. Mwen di moun Wanament mèsi. M ap kontinye renmen nou pou sajès nou, pou jan nou pote solidarite nou ban mwen. Ou wè kilè l ye la, pil jounalis debake, pil moun debake. M di nou mèsi paske mwen sanble nou. Se frè nou m ye. Mwen sanble nou. Tout moun ki pa ta renmen Arab ap viv yo, se moun ki ap fè djòb oligachi a, djòb sal la. Mwen menm m ap rete osen popilasyon an. M ap rete bò kote popilasyon an. Anyen p ap chanje lakay mwen. Se pa sa n ap fè a ki pral fè m antre nan gang. Se pa sa n ap fè a ki pral fè m kite batay m ap mennen an. Batay chanjman peyi a. Batay pou n viv alèz. Batay pou chak grenn Ayisyen viv sou bout tè Papa Desalin nan. Ayibobo, Awochènago. Tout moun ki rayi Arab yo, bwè pwazon paske Arab ka viv kote l vye an Ayiti. Pastè Moïse, jodi a tout moun wè ou se youn nan moun ki solidè pou tout sitwayen ki ap goumen pou peyi a. Jodi a yo te arete Arab, ou la Pastè Moïse, ou an pèsòn, kòman sa ye? Se paske lòske yo brile kay, se paske lòske yo brile kay Arab Pòtoprens e ke li vin Wanament, li te pase nan izin nan, Lè l di m sa, m di Arab, m sou priye an gras, pa al Pòtoprens. Rete, ou se Ayisyen, ou ka viv Wanament, sof ke pa rantre nan lòt bagay ki nan tankou manifestasyon, ke poze poze w pou gade sitiyasyon peyi a. Li di m pastè, men si w di m sa, m ap chèche kay pou nou rete. Bon, vrèman ke te gen 2 lòt moun ki t ap ede l chèche kay, finalman ke yo jwenn kay. Mwen menm, kèk fwa nou pale, kèk fwa l pase nan izin nan, ke m konnen ke pa gen anyen de vyolans nan li menm, paske chak fwa ke m rankontre ak Arab, m poko janm jwenn ni avèk zam, ni e ot ki genyen. Lè pandan m rive lakay mwen yo di m ke yo arete Arab, ebyen ankò ke m vin nan komisarya pou m konnen ke kisa ki genyen. An jeneral ke jan nou di l ke komisè an ap fè travay li, paske anpil moun k ap rele l k ap fè tèt li cho, se nòmal ke li vin avèk li, epi apre sa yo al fouye kay li, yo pa jwenn anyen, epi ke komisè a relache l. Jan l sot di a, tout moun se Ayisyen, ou ka viv nenpòt kote. Bon pa valè Pòtoprens, Pòtoprens cho la, valè moun ki vin Fòlibète, valè moun ki vin Wanament. Poukisa se Arab la ke yap di ke ki pa dwe la? Eske l pa Ayisyen? Eske se Sendomeng pou l ale? An jeneral ke nou di Bondye mèsi, ok, tout bagay pase byen, e ke Arab antre lakay ou, ou konprann m di w la pou al dòmi. Mèsi Pastè Moïse, anfòm, anfòm. Mèsi. Pastè Moïse! Oh, eh! Ah non, non, Pastè Moïse, Pastè Moïse, à vous déplacer. À vous autres. Pastè Moïse, jodi a, eh, eh. Pastè Moïse, respekte. Pastè Moïse, jodi a, tout moun kapab di, gen anpil moun ki deside, sitou nan vil Mibalè ki vini o nivo de Fò Libète, gen moun ki pral viv Wanament tou, ki mesaj w ap lanse bay otorite yo ki de bwa kwaze y ap swiv popilasyon an? Mesaj yo, yo, nou pa bezwen di l. Men sof ke nou an pou pale avèk responsab ki genyen yo, an tèm de ke delege depatmantal la e ot, pou nou wè ke kòman non sèlman n ap akeyi moun, men kòman yon fwa ke n ap fè prevansyon, si tout lè fwa ta gen lòt bagay ki. Sa vle di ke nou ap gade, n ap veye, n ap priye, n ap gade kòman sa ke ap mache. Nou pa lache priz, men n ap an konsètasyon avèk tout responsab yo pou nou wè kisa ke nou ka fè. Non sèlman pou soulaje mizè moun yo, men kòman tou pou nou ta gade ke kòman avni Wanament ye, kòman avni Fò Libète ye, pa rapò a tout menas ki genyen ki plonje sou. Mèsi, Pastè Moïse. Mèsi, Pastè Moïse.